Sitiyasyon k ap pase ann Ayiti a, se yon bagay ki grav e ki preokipe lespri anpil moun. Anpil moun, menm si moun nan pa ta viv ann Ayiti, yon fwa ke w ta ayisyen, fòk sa ta preokipe w. Paske sa vrèman se yon bagay ki tris. Mwen raple m an 2015, 2016, mwen te Ayiti, mwen t ap travay yon kote ki rele Karakòl. Men se Wanament mwen te rete. A chak fwa mwen ak frè m nan konn ap sòti Wanament, sou gouvènman Martelly a, yo te mete yon seri de pano solè nan wout yo. Donk, akoz ke Ayiti pa yon peyi ki gen kouran, lè w ap pase kote sa yo ki gen ti pano solè yo, se vrèman bon paske ou te kapab wè nan zòn sa, paske zòn Karakòl la, se yon zòn ki gen anpil bèf nan lari a, men akoz de yo, sa konn fè ke pafwa ou kapab idantifye si gen bèt nan lari a. Avèk de je m, yon jou, pandan m ak frè m ap sot travay, ap al travay granm maten devan jou, pou moun ki konnen Tèrye Wouj, lè nou pral rive Tèrye Wouj, i genyen yon Ayisyen avèk yon Dominiken ki mete ansanm pou pran pano solè yo, pou pran batri yo ki anlè a pou fè limyè. Ok, pou fè limyè. Menm kote nèg yo tande vwa moto a, nèg ki t anlè a, se Ayisyen ki t anlè a. Ok, se Ayisyen ki te monte al pran pano solèy a, epi Dominiken an rete anba. Menm kote nèg yo tande vwa moto a, yo leve kouri, li te gen yon ravin, pou moun ki konn Tèrye Wouj, tou prè yon ravin bò pon an, yo kouri. Ok, yo kouri. Donk, men nou te gentan idantifye yo paske li te koumanse fè klè. Nou gentan idantifye yo, yo ale. Donk, se serye. Depi lò, m ap poze tèt mwen kesyon, èske vrèman Ayisyen gen bon sans? Imajine w, yon Ayisyen mete avèk yon Dominiken pou vin pran sak bagay ki nan peyi w, k ap sèvi peyi w. Idantifye w. Imajine w pou yon Ayisyen mete ansanm avèk yon lòt nasyon pou vin kraze sa yon moun fè, oubyen sa yon prezidan, oubyen yon bagay k ap sèvi popilasyon ayisyèn nan. Mwen ba w sa pou garanti, li pa fasil afen ke pou ta wè yon Dominiken mete avèk Ayisyen pou kraze bagay ki nan peyi yo. L ap fò e difisil pou ta wè yon Dominiken mete avèk Ayisyen pou al kraze oubyen al koupe fil kouran an Repiblik Dominikèn. Men Ayisyen mete avèk Dominiken afen ke pou yo kraze sa k ap fèt ann Ayiti. Yonn nan pratik m kwè k ap kraze peyi a, k ap koz nou pa janm ka avanse, se lòske Ayisyen aksepte. Pa egzanp, w ap pran prezidan Jovenel sou pouvwa la, ebyen gen yon gwoup de opozan ki opoze a li menm, ki pou di li p ap ka avanse, se sou rèy, si li ta vin fè sa, li p ap bon pou li, yo p ap bon pou yo menm. Yo peye yon gwoup de moun, pa egzanp, yo peye yon gwoup de moun, yo ba yon se gwoup moun 1000 goud, ok, pou yo kraze, oubyen pou yo manifeste. Ayisyen aksepte, l aksepte, m ap gade yon videyo ki vrèman fè tris, yon Ayisyen ap retire oubyen ap kraze yon wout pou manifeste, pou fè sa k rele barikad. Ok, y ap retire adoken yo nan wout la, afen ke pou fè barikad. Anpi, se menm Ayisyen sa de aprè, se menm Ayisyen sa ki pral pale anpil, ki pral di, prezidan pase, prezidan tounen, pa janm gen wout. Se menm Ayisyen sa, demen si Dye ve, ki pwal di prezidan pa bon, ebyen yo pa fè wout, men wout la bò lakay yo, tèl wout kraze. Avèk ki kè, avèk ki santiman ou pran kè afen ke pou retire adoken sa yo ki nan wout la, pou kraze pou yon bagay ki te deja konstwi deja? Avèk ki santiman patriyotik ou aksepte pou kraze oubyen pou mete dife nan yon bagay ki deja konstwi, ki la pou sèvi popilasyon an? Mwen kwè ke se yon pratik afen ke nou menm Ayisyen pou nou kòmanse konsyantize nou pou nou di peyi a se pou nou li ye. Menm si m pa ta dakò ansanm avèk yon prezidan, pa egzanp, ou pa t Lavalas, ou p ap janm Lavalas, men, menm si w ta PHTK, menm si w ta sa w ta ye a, si Lavalas fè yon bagay, se pa pou Lavalas y ap rete, men l ap rete pou peyi a. Egzanp, prezidan Aristide te fè lise, li te konstwi lopital. Men, lopital sa yo fin konstwi a, m pa kwè se lopital sa yo mete o sèvis de prezidan Aristide oubyen pou fanmi l. Men poutan, yo o sèvis de popilasyon ayisyèn nan. Lè w ap pale de bati, de inivèsite prezidan Aristide, èske se pitit li ki nan inivèsite a? Èske se kouzen, kouzin li ki nan inivèsite a? Men poutan, li o sèvis de la popilasyon ayisyèn nan. Sa vle di, lè yon prezidan fè yon bagay, lè yon prezidan kite fè yon bagay, li pa fè l pou li menm, men l fè l pou peyi a. Prezidan la pou fè 5 an. Prezidan prale aprè 5 an. Men peyi a ap rete pèmanan. W ap toujou Ayisyen. Lè w kraze yon wout, lè w boule kawotchou sou yon wout, prezidan ki te pran tan pou l te fè l la, kounye a lè yon lòt prezidan vin monte, petèt li pa t nan ajanda l, li p ap janm gen, wout sa p ap janm fèt. Ou menm ki te kraze l la, demen si Dye ve, ou reve a gen yon ti machin. Ou reve a gen yon moto, men poutan, prezidan ka pa janm pase nan yon wout konsa. Prezidan ka pa janm pran chans pase nan wout konsa paske se nan kòtèj li l ap pase. Men se ou menm k ap pase nan wout la, resò machin ou an pral kraze. Jant moto w la pral kraze paske ou te kraze wout la. Ann sispann kraze peyi a pou yon 1000 goud, pou yon 500 goud. Paske lè w fin pran 1000 goud la, w ap wè, ou fin fimen bòz ansanm avè l, demen si Dye ve, ou razè menm kote. Men poutan, lè nou chita nan dyalòg, nou konprann peyi nou, menm si m ap manifeste, ou kapab di, paske manifestasyon an, se yon dwa w genyen pou di sa w pa renmen, men poutan, ann renmen peyi a, ann pwoteje peyi a, sa k ladan yo, an nou pwoteje yo, sa k ap sèvi nou yo, an nou pwoteje yo. Peyi a se pou nou li ye. Ou ka pa dakò avèk PHTK, ou ka pa dakò avèk prezidan Jovenel, ou ka pa renmen Moïse, Jovenel Moïse, men si l fè yon bagay, ou dwe pwoteje l. Gen yon sèl bagay nou genyen an komen, ki se bout tè Ayiti a. Nou pataje yon sèl bagay an komen, e menm si w ta rive kote w ta ye a, menm si w ta rive kote w ta rive a, ou ta pran lòt nasyonalite, men w ap toujou gen san ayisyen k ap viv, k ap koule nan venn ou. Sa vle di, lè Ayiti ta chanje, sa vle di, si Ayiti ta fè yon pa an avan, w ap fyè de sa. Sa vle di ou p ap janm fyè tou pou w wè Ayiti nan fason li ye. Men si w ta vin vwayaje demen si Dye ve, lè w ap pran nouvèl kòman peyi w ap fonksyone, sa fè w tris. Men si w nan peyi a tou, ou dwe pwoteje peyi a. Si w ap viv nan peyi a, se ou pou pwoteje l. Ayiti se pa w, Ayiti se pa m, se pa nou tout. M ap gade otrefwa, yon gwoup sendika oubyen yon gwoup travayè k ap travay nan EDH. Kòman nèg yo met barikade DH akoz yon direktè yo nome. Donk, lè w fè sa, ki sans sa genyen? Nèg yo menm fè tantativ afen ke pou yo boule santral EDH la. M pral mande w yon bagay, ou menm Ayisyen, petèt ki pral tande m la. Lè w te fin boule l, pa petèt yo te ka ba w yon 10 000 goud, yo te ka ba w yon 20 000 goud, yo te ka ba w menm yon 100 000 goud menm pou te boule l. Men ki pral koz pitit ou, pitit pitit ou, de jenerasyon an jenerasyon, pral soufri de sa paske p ap gen kouran. Pitit pitit ou, pitit pitit ou pral soufri de sa paske pou yon movèz desizyon ke ou te pran pou yon 10 000 goud, pou yon 200 000 goud. Ou konnen ke sa w ap fè a, l ap koz peyi a plonje plis nan mizè. Poukisa nou pa konsyantize nou? Afen ke pou nou konnen Ayiti se pa nou. Ou ka pa dakò avèk yon moun. Ou ka pa dakò avèk yon prezidan. Ou ka pa dakò avèk sa desizyon y ap pran yo. Se dwa w genyen pou manifeste. Ou dwe manifeste pou di men sa w pa dakò. Men ann pwoteje sa ki gen nan peyi yo. Ann pwoteje sa nou deja genyen yo. Deja poukwa nou gen yon prezidan, nou gen yon leta iresponsab, ki pa wè peyi, ki pa vle chanje peyi. Men lè ou menm tou, w ap kraze peyi, w ap kraze sa ki gen nan peyi a deja, m pa kwè sa se yon bòn desizyon, oubyen m pa kwè se bòn solisyon an sa. Donk, m kwè ke fò nou ta pran konsyans pou nou konnen ke peyi a se pa nou. Fòk nou pwoteje sa k ladan yo. Ou pa ka mete avèk lòt nasyon pou vin kraze sa k nan peyi a. W ap wè an Repiblik Dominikèn ki pi prè nou an, paske se li nou vwayaje plis, se li nou gen plis pi prè devan nou. Se sa k fè m pran egzanp la ankò. Yo mèt ap manifeste mekontantman yo de yon bagay k ap pase an Repiblik Dominikèn oubyen k ap pase avèk yon prezidan, ou p ap wè yo kraze bagay ki nan peyi a. Ou p ap wè yo kraze sa ki fin konstwi deja. Paske sa ki fin konstwi yo, li pa pou prezidan, li pa pou senatè, li pa pou minis yo, men se pou pèp dominiken. Li pa pou lòt moun, men se pou pèp dominiken. Ebyen, se menm jan pou nou tou. Nou menm Ayisyen, ann nou konsyantize nou pou nou di Ayiti se pa nou. Ou menm si w pa dakò avèk prezidan Michel Martelly, ou pa dakò avèk prezidan Jovenel Moïse, ou pa dakò avèk Lavalas, ou pa dakò avèk yon ta de moun, ou dwe manifeste pou di men sa ou pa dakò a. Men ann nou pwoteje peyi a tou, ann nou pa boule sa ki deja konstwi deja. Ann nou pa detwi sa ki fin konstwi deja. Lè yon moun ba w 10 goud, lè yon moun ba w 10 000 goud, li di w al boule tèl mache, li di w al kraze tèl bagay, se si ke se ou menm avni w li pa dakò, li pa renmen. Se avni w l ap gache. Avni pitit pitit ou. Avni pitit ou. Deja poukwa? Moun yo k ap ba w 10 000 goud la, k ap ba w kòb pou w al kraze peyi a, pitit yo pa nan peyi a. Moun yo k ap ba w kòb afen ke pou al koupe fil elektrik yo. Moun k ap ba w kòb afen ke pou al kraze, pou al koupe poto elektrik yo. Pitit yo pa viv nan peyi a. E menm si ta gen, pa gen kouran, yo menm, y ap toujou gen kouran lakay yo paske yo genyen, yo gen kòb pou yo sèvi. Yo ka gen kouran, menm si pa gen, menm si EDH pa ta bay, pa ta gen kouran, men yo menm, y ap toujou viv byen. Y ap toujou genyen refrijeratè k ap bay kouran, k ap ka sèvi lakay yo. Refrijeratè yo ap toujou ka sèvi paske yo gen kouran lakay yo. Men se ou menm, se mwen menm, pèp la, mas la, k ap toujou nan mizè. Pèp ayisyen, ann nou konsyantize nou pou nou konnen Ayiti se pa nou. Se fè tris. Se vrèman tris e se vrèman dezole tou pou nou wè pèp ayisyen an ki pran yon tèl chimen, chimen de destriksyon. Koupe poto elektrik. Tantasyon pou boule EDH Dayiti. Pou boule Santral Elektrik Dayiti. Ann nou konsyantize nou. M pap di an nou pran konsyans, paske nou gen konsyans deja, men an nou konsyantize nou, an nou aplike konsyans pou di Ayiti se pa m, se pa w, se pa nou tout, fòk nou pwoteje l. Mwen renmen nou tout.